Nou pa jwenn ti frechè sa fasil non pou nou kale kò nou la, mesye. Sa fè lontan wi, baz. Oh wi. Jodi a la vrèman fè cho. Nou pwofite kale kò nou, men. Fè fre sa, ou di fè cho. E m kontan paske nou gen demwazèl la ansanm avèk nou la, man. Baz la lou. Sa fè lontan l pa vin nan baz, baz la lou. Si m vle, li toujou vle kite nou pou kò nou. M pè fredi, m pè fredi, m pa mache lè fredi. Misye ak solèy. M pa mache lè fredi. Pandan se tan, m sonje lè m lekòl nan bagay sa la wi, jan m chita la, jan m konn chita ansanm avèk kòlèg mwen yo lekòl la. Wi. E men w genlè te fò lekòl menm. Lè w te lekòl, nan ki matyè w te fò? Mwen, men matematik m te fò monchè, konnen chif mwen. E ou menm? Nan chimi m te bon. E ou menm? Demwazèl nan ki Demwazèl. Ki jan w te bon? Nan istwa. Oh, tout moun. Matyè manje menm. Misye te bon nan bon matyè. Patnè pa m. E ou menm frè pa m? Tout nèt. Mwen m di w lè m te lekòl menn. Se mwen menm ki te pi fò nan tout bagay nèt mwen menm. Gade w manti. Tout bagay. Ok, m ap poze w kesyon. Wi, kesyon oh! Ah monchè, se pou kesyon menm. Sa se afè pa m menm. Wi. Le corps humain se konpoze an konbyen de pati? Oh! Nan bagay fasil monchè, bagay nou tout konnen. Kat pati monchè. Le nò, le sid, lwès e lès menn. Tèt chaje, danje pou Brezil. Ou t ap soryante w menm. Mwen soryante. Oh. Ki yo fè li vale la, ebyen? Èske m te ka bliye ti bagay sa, non? Monchè, e sa l ye, monchè. M pa bliye. Hey! Est-ce que c'est la fin du monde?